Kounye a, ou konvenki ke Gazman Couleur pa papa w? Wi, daprè sa tonton m di, men n ap tann tès lan pou n plis konfime de sa. M pa rekonèt sa. E moun ki di m ke Gazman te gen relasyon ak manman w. Swadizan di ke Gazman se papa w la. Èske yo te di w tou ke Gazman te gen relasyon avèk manman w? An l pa di relasyon. Se tankou yon bagay ki fèt e. Nan yon bal, manman w ale konsa. E konsa yo esplike m li lè m vin arive. Ok. Moun ki di w ke w se pitit Gazman nan, kisa li ba ou kòm prèv, kisa l montre w? Li pa ban m prèv non, men. Li jis di ke w sanble a Gazman? Non, chak lè m ap plenyen devan l, li di, papa w e gwo atis li ye, bagay sa yo. Tonton m sa te Dèlma 2, kounye a l vin avèg. Kounye a, li oblije al nan peyi l, e Ench, pou l al regle yon ta de bagay mistik. Paske li avèg mistikman. Chak lè m ap plenyen, gen dèfwa m konn mande yon bagay nan kay la, yo di manman m pa t mouri kite yon ja pou yo, bagay sa yo, e yo te pouse m fè yon rechèch nan. Poukisa ou la pou kont ou san ke pa gen pyès fanmi ansanm avè w? Frè m la e tout moun ki bò kote m la yo e fanmi m paske nan men yo mwen leve. Ou gen yon semèn ansanm avèk yo la oubyen ou gen kèk ane ansanm avèk yo? Non, mwen gen yon semèn e Gonayiv wi, men e pa bò kote m. Ok. Si gen yon bagay ke ou t ap konfime popilasyon an e via avèk sa k ap sikile sou rezo sosyo yo, kisa l t ap ye? Mwen t ap di yo pa enkrimine atis lan, si yo gen pou yo enkrimine, manman m dwe enkrimine paske manman m ki pa t janm moutre m kiyès ki papa m. Ok. Men jodi an, e ou menm ou sètifye vrèman ke se pa Gazzman ki papa w? Wi, mwen sètifye. Ok. M panse ke nou pa ta menm bezwen ale pi lwen pou nou ka konfime ke se pa Gazzman ki papa w, men ou menm, e aprè tout enfòmasyon ke w fin genyen, ou konnen byen kiyès ki papa w, sa ka rive ou poko rekonèt papa w, ou poko fè fas ansanm avèk li, men si ta parèt negatif, e pou moun k ap di ke se Gazzman ki papa w yo. Wi, negatif. Si gen moun ki ba l presyon, mwen la. Pa gen okenn presyon moun ban m. Bon, lè m vini an, mwen panse yo t ap gade m mal. Yo jis e alèz y ap fè m alèz avè yo. Y ap destrese w, Junior? Wi. Mwen pa jwenn okenn presyon kote ke mwen. Wi, sa vle di nou frape anpil de akizasyon sa yo y ap pote sou nou, sou do fanmi lan. Paske nou menm nou pa konn sa. Se sa k fè n bay Gazzman, yo di si yo fè l fè sa, se paske yo konnen nou menm nou okipe pitit nou. Èske w konprann? Yo toujou fè sa e nou plis Gazzman se moun ki gen anpil, anpil, anpil timoun y ap okipe. Ki fè ke moun nan fè sa. E non plis tou, gen yon lòt bagay ankò, misye pa vle di sa, moun ki sekestre l, se sekestre yo sekestre misye. Se kòm se kidnape yo kidnape misye ki pou misye fè aksyon sa l fè a malgre misye pa t dakò, li pa dakò pou l fè l, li di l ap fè vwa a men piga yo te voye l nan rezo sosyo, men misye la. Èske w konprann sa m di w lan? Jodi a, se nan Olympia Sport Bar, ki se pwopriyetè de Guerndes Pierre, e ke mwen menm pèsonèlman, e se zanmi fanmi lan, m gen pou m deplase. Yo pa janm, yo pa janm kontakte a moun sa. Men si yo di m sa, e sa fè m te oblije e fè de moun akonpanye m pou medya. E poukisa yo di w sa? Èske se paske yo ta di ke w sanble ak Gazzman, epi yo menm yo te gen yon enterè kèlkonk? Non, e pa pou sanble. Paske, e tout tan yo konn ap di m sa, mwen m pa yon moun ki konn swiv atis ki fè konpa. A vle di mwen pa janm wè, mwen pa t janm te konn wè vizaj misye, m pa t konn swiv e Gazzman. Ou pa t konn swiv Gazzman, donk ou pa rekonèt, ou pa t rekonèt Gazzman menm nan televizyon? M konn wè, m konn wè l nan televizyon men m pa tankou e gad e vizaj li pou m analize yon ta de bagay. E jodi an la, m panse w nan yon pozisyon ki enkonfòtab, kòman w santi w aprè deklarasyon sa yo ki fin fèt sou rezo sosyal yo? Donk e ta sanble se ta de moun ki ta pouse w fè deklarasyon sa yo. E kòman w santi w jounen jodi a la? E bò kote pa m mwen santi m alèz e tonton m e ki ban m tout verite yo, ki konnen, ki konn lè m fèt byen, e li di m kiyès ki papa m, men e pa Gazzman Couleur. Ok. Ou gon tonton w ki deja di w sa? Wi. Kòman tonton w lan rele? Pitchèli. Pit? Pitchèli. Pitchèli. Ok. Li ba w kiyès ki papa w? Kounye a, ou konn kiyès ki papa w? Papa w kòman l rele? Milo. Milo? Wi. Milo kisa? Kòman? Milo Sena. Kote Milo Sena sa rete? Se moun Pòtoprens mwen tande. Moun Pòtoprens Milo ye? Wi. Li poko janm rekonèt ou, poko janm kwaze avè l nan vi w? Mwen poko janm kwaze avè l. Mwen tande non pèsonaj la men m poko wè l fizikman. Ou poko wè l fizikman, donk sa vle di ou poko fè konesans ak papa w? Non. Jodi a. Donk, e kounye a, ou konvenki ke Gazzman Couleur pa papa w? Wi, daprè sa tonton m di, men n ap tann tès lan pou n plis konfime de sa. M pa rekonèt sa. E moun ki di m ke Gazzman te. Gen relasyon ak manman w. Ki swadizan di ke Gazzman se papa w la. Èske yo te di w tou ke Gazzman te gen relasyon avèk manman w? An l pa di relasyon. Se tankou yon bagay ki fèt e. Nan yon bal manman w ale konsa. E konsa yo esplike m li lè m Gonayiv. Ok. Moun ki di w ke w se pitit Gazzman nan, kisa li ba ou kòm prèv, kisa l montre w? Li pa ban m prèv non, men. Li jis di ke w sanble a Gazzman? Non, chak lè m ap plenyen devan l, li di, papa w e gwo atis li ye, bagay sa yo.